Bonjou, bonswa entènèt. Kòman nou ye? E jodi a nou gen dam sa ki reprezante nan ekran videyo sa n ap gade a la, k ap pale avèk fanatik li yo, li di fanatik yo mwen p ap sispann renmen nou, mwen p ap janm pa renmen nou pou tout sa n ap fè pou mwen e pou sa n ap kontinye fè pou mwen. Si jodi a mwen gen chans pou m kanpe la pou m ap pale avèk nou, se gras Bondye an premye, dezyèm se nou menm ki fè m pote viktwa. Kè moun yo kontan, moun yo an jwa. Ala bèl bagay se lè moun atis. Paske dam sa li menm li di jodi a si l kanpe la, se Bondye an premye, dezyèm se fanatik li yo. E li di fanatik yo pa neglije sipòte m, toujou sipòte m, a chak moman n ap toujou pote bon ti bagay pou nou ki pou fè kè nou kontan, ki pou fè kè nou an jwa, paske chanèl la li menm se pou sa li la, e pou l travay, pou l lage bon ti bagay, pou l pote bon ti afè pou nou, pou kè nou kapab kontan. Ebyen mezanmi, moun yo se de sa y ap pale nan videyo a. Se de sa y ap pale nan videyo a. Nou genyen mesye sa tou ki di fanatik yo li pa konn kisa pou l ta fè nou kado pou jan ke nou kanpe ansanm avèk li, pou jan ke nou kanpe ansanm avèk li e nou p ap janm lage l, n ap toujou avè l pou tout tan gen tan. Li di nou mèsi anpil fanatik mwen yo. Pa neglije gade m, pa neglije pataje videyo a, kèlkeswa kote moun nan ye a, fè l jwenn videyo sa.